Nou avanse men dan la men, dan la men, men dan la men. Men dan la men, n ap avanse. Men dan la men, n ap avanse. N ap avanse men dan la men, zanmi m yo. Ann nou avanse men dan la men. Len ede lòt avanse, len ede lòt grandi, e pou nou kapab, e pou nou menm tou pou nou kapab grandi. Si yo di w ke ou p ap ede yon moun grandi, ou menm ou p ap grandi. Fòk ou ede yon moun avanse pou w kapab grandi tou. Konprann? Wi, n ap mete tèt ansanm, n ap mete tèt ansanm la pou nou kapab avanse. Chak videyo ou lage Velouse, mwen la pou m sipòte w, pou m pataje pou ou, pou m like, pou m kòmante. Ou tande? Mwen menm tou, w ap fè menm bagay la pou mwen, n ap avanse men dan la men, men dan la men. Se sa k fè m pral voye, m pral ba w link gwoup yo. Menm lè pa rantre nan yo on kou non. M kwè se 22 gwoup wi. 22 gwoup pou ka fè echanj. Ou tande? 22 gwoup pou ka fè echanj, anpi m ap ba w yo. M ap voye yo ba ou, m ap kite nimewo telefòn mwen nan yon kòmantè pou ou, sou chanèl ou an. Tande? Dakò. Pou kapab avanse. N ap ale men dan la men, men dan la men. Pou n al ansanm, len p ap kite lòt dèyè. Si w pa twò okipe, w ap fè echanj abòne maten, midi, swa. Oh, w ap, yon lòt kadè la w ap monte. Mwen nan 3 mwa m ye la, wi. Nan 3 mwa, wi, m ap pral nan 4 mwa. Nan chanèl mwen nan 4 mwa la, kounye a la. Tande? Yo gentan ban m poste, YouTube gen, men YouTube ban m fè live. M pa nan fòse ay deskalgay aplikasyon m fè live, YouTube, m tann lè m. M tann lè m. Nan tout sa n ap fè, tann lè nou. Tann se YouTube ki ban nou. Pa chache kote e pou n al fè l, anpi pi devan pou nou gen pwoblèm ansanm avèk YouTube. Ou tande? Lè fini, men sa m ap di w. Si w ap poste yon videyo moun, retire vwa moun nan, anpi mete vwa w. Ou tande? E silence a vwa moun nan, silans. Fè, mete vwa moun nan an silans, anpi videyo ap pase, ou menm mete vwa w. Tande Velouse? Pou pa nan pwoblèm. E pa mete mizik moun tou. E YouTube mete anpil mizik la pou moun k ap, pou ka mete gratis moun k ap fè videyo, ka mete nan mizik. Dakò zanmi? Bon, mwen di yon gran mèsi. Yon gran mèsi kounye a mwen rive lè pou m kapab, pou m kapab ale, m kapab desann. Mèsi, mèsi tout moun ki te patisipe ansanm avè m nan live la. Mèsi anpil. Nou p ap pèdi sa, nou p ap pèdi sa non. Nou p ap pèdi sa paske Bondye nou an, l ap remèt nou li. M ap priye Bondye pou nou. E nou menm tou lè nou fè live tou, m ap la. M ap la pou nou, m ka sipòte nou. Nou konprann? M ka sipòte nou. M ekri non tout moun ki la ansanm avèk mwen aswè a nan live la. Pou lè nou menm, lè kou pa nou, pou m kapab sipòte nou. Nou tande? Ka sipòte nou. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye anrichi nou. Ke Bondye toujou ban nou pasyans. Ke Bondye toujou mete imilite nan nou pou nou kapab ede lòt moun avanse. Dakò zanmi m yo? Tout moun ki ta renmen jwenn gwoup WhatsApp pou yo ka rantre fè echanj abòne, pa bliye kite nimewo telefòn nou nan yon kòmantè pou mwen, pou m kapab voye link gwoup yo pou nou. Gen 22 gwoup kote kapab fè echanj abòne. Dakò zanmi m yo? Pase bòn sware, ke Bondye beni nou.